fè m mal. Li fè m mal anpil menn. Se pi bon zanmi vòlè ke m te genyen nan bouk lan menn. Lanmò Kilti a menn fè m mal anpil, anpil, anpil menn. Menm lè misye yon saf li ye, se vre, men misye pa t dwe mouri nan jan de bagay sa. Misye pa t dwe mouri konsa. Bagay sa m pap ka kenbe, m pap ka kenbe l pou kont mwen ditou. Fò m al ka papa misye anba a, pou m al esplike papa misye bagay sa. Anojou misye mouri, anpil moun di misye mouri yon lòt fason, men jan misye mouri a, ou pa janm bay reyalite a. M pap ka kenbe sa, fò m al di papa misye sa. M ap gade depi avanyè, se a misye m toujou al fè visye. M pap ka kenbe sa. Fò m al kot papa misye kanmenm. Kiki! Oh papa! Menm lè ou pa vle moun fè bagay sa, m te di misye w sa li ye. M konnen tou Jezi ou se Bondye anplis ou konnen m se yon baka tou. Men ou pa t dwe kite Kendji mouri konsa. Oh shit! Oh shit! Ah papa, ou sezi. A m fout sezi a. Ah, ou sezi papa. Ah. Vini monchè, vini. Ah, vin chita monchè. M a fout nan kaka avè w non Kendji. Ou wè depi lè w mouri. Chita monchè, ah. Depi lè w mouri a, m rankontre avè w nan dòmi. E rache m rache w a manchèt wi Kendji. E lè w te vivan wi m te nan rans avè w. Men gad on kaka. M pa di w, m pa di w mouri vre. Vin isi monchè, ah monchè, w ap fè m pale ba. Vini, vini, vini. Alò, Kendji, ou pa t mouri vre? M t al anba. Non monchè, m te mouri monchè. Lè m fin manje bagay la menm, m santi m mouri wi. M mouri vre. On mis anlè a wi menm. M al lakay li, li ban m yon ti medikaman bay. M bwè l epi tou m rete. Ok, ok. Si w pa mouri, kòman papa w rele? Lakalis monchè, m pa mouri monchè. Misye fout vivan vre. Sa k pase mesye? M pa fout mouri monchè. E, m t al anba, kay madan Filipyen an. M fout vòlè yon mont pou mari l la. Ban mwen, ban mwen. Li long, li long. Ban mwen, ban mwen. Goumèt sa m te gentan pran l pou madan Sitilis. Joseph la. L ap mache pye atè kounya. Mwen a jòt kwa, m fin monte mont lan, m pral kay papa m nan, m panse pa m fè. Misye gen kòb kounya? Wi, yo te peye l, yo fè pewòl. E vre? Men ni baz. Bèl ti mont. Bèl mont wi. Madan Lò wi, lò wi. Oh, langèt. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. L ap nan men l. Non, monchè. Kòman lòt moun? Anbyen, nan ka pa la, nan ka pa la. Men, pè sa sanble malfektè wi papa. Si n al vòlè bagay pou pè sa, li ka manje nou wi. Pè a sanble yon malfektè. E fò w pa di l sa non papa, fò w pa di bagay la, ou pa byen di bagay la non. Sa ye la? Fò, lè l ban m manje a, pa di bagay la non. Pa gen pwoblèm, nou pral kay pè a monchè. Nou pral. Pa di bagay la non. Bon, ey. Bon, sa mouri papa. Mouri papa. Nou pa konn konprann. An palan de sa, w ap pran pòz cho w la. A kisa w ap manje manje kay papa w la? Ha! Voici le cuillère. Chaque fois que j'ai allé dans ta maison de quelqu'un, j'ai apporté un cuillère. Moi aussi. Ah! Si m se kiyè a la, papa m, mwen kontwòl mwen. Pou pa konn kòman si e bouch nou. Si l wè bouch nou grese l p ap ban nou non. Ban m di pawòl. N ap pale sa tout timoun sa yo. N ap chita avèk, n ap vin chita. Li, li. Pa. Pa. Piga l panse. Men nou wi. A pitit gason. Wi. Ok, gason. Oh, ti blòdè, tonton. Ay sa chaje fanm. Tou vin a chèz mwen, kòman nou ye la, gason mwen? Anfòm wi, pè a. Ou fre, pè a. Nou la, wi. Ou fre. Sa k regle menm, gason? Ah, ah, pa nou. E sa e patnè m nan m t ap pale la. Ou fre, wi, pè a. Bon nèg. Patnè w la? Pa ye mwen sa, gason. Ou fre, ou fre. Pa m grangou la, wi. Ou pa grangou tou? M grangou. Sa di m la? Wè, tèlman l grangou, li mache ak kiyè. Kanmenm wè, kanmenm wè. Bon, bon tip, wi, bon tip, bon tip, bon tip. Bon, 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 bon tip. Non. Pè a, pè a, pè a. Maladi, maladi. Pè a, pè a. Sa k pase menm, pè a? On maladi li genyen. Bon, kounye a, nou pa di bagay monte nan live. Pwoblèm. M grangou la, m grangou. Ou grangou? Sa vle di n ap pale sou mwen? Non, e pa sa. Ou ba misye ap di nou depi talè a. Men sa di la haute voix. Je me suis entendu. Je me suis entendu. Ou pa gen manje. Enben, nou prale deyò, m pral wè. Non, pa vle ale, pa vle ale. M pa ka sa m jwenn anndan an pou nou. Paske m te, kanmenm, adan mwen te gon ti manje t ap fè la, m pa konnen si m mete l anndan oswa pa. Ok, pè a, m pa ka sa m jwenn anndan an pou nou. Se moun nan baz, manje a la, ou vye ti kal li ban m pa. Jan pè sa di. Ou vye ti kal manje. Jan pè sa di. Ah, Jan pè Kalis di. N ap fout manje tout manje a, Kendji. N ap fout manje tout. Jan pè Kalis. Ou genlè konnen ou pral manje plis pase m. Jan fout pè Kalis di. N ap fout manje tout manje a, Kendji. Kontwole, kontwole. Bon, se la tèt. Menm nou menm ta manje nan lakou. Chay! Vini tande gason m yo. Ah wi, wi pè a. Nou te grangou la? Anpil. Ebyen m pral met manje nan lestomak nou la tande. Talè. Anben pè, ann kite pè a manje non. Sa li okipe chodyè a la? M pral met manje pou nou kenbe. Pè a, m pa manje ankò non. M panse manman m ka fè yon bagay. Gade vant nou byen plat la. Non m prale pè a. Oh shit! Oh shit! Rete! Mezanmi, mezanmi! Sa k pase la? Madanm ou manje tout manje a, pè a? Chay! Madanm ou manje tout manje a? Sa se yon manje li ye la, yon manje li ye. Gade yon radòt mesye, men nèg yo manje manje a mesye. Oh non, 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 pè Kalis. M konnen ou pi frekan nan zòn nan. Non, pè Kalis, pa derespekte w ansanm avè m. Oh, non. Men nèg yo manje manje a mesye. Sa menm te di m pa t ap janm vin ka papa w la. A mon frè kon ye pè Kalis. M kite la, wi, m kite la mesye. Ou wè gen de bagay, e ou vin. Yo m grangou la, m pral manje manje a. Nèg yo manje manje a. E frè kon ye. M pral fout pase w bale. M pral fout pase w bale. Non, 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 m pral pase w bale. M pral pase. M pral pase. La, m tou mouri la. La tou mouri la, m pral pase w bale. Apa malfektè ye pè Kalis. Kendji, an Kendji. Pa m ap vini. Chay!